Kòman w rele? François Lilium. Kòman? François Lilium. François Lilium? Wi. Enhen. Mwen wè ponyèt ou rache. Kisa ki pase w? Bon, kout manchèt li ban mwen. Kiyès li? Kòman moun sa rele? Diefel Paul. Diefel Paul. Ki kote ou sòti? Ki kote sa pase? Sa pase Gran Bwa. Gran Bwa? Woutèt Feras. Ok, Gran Bwa. Donk, kisa w te genyen avèk sitwayen sa? E kòman l rele? Li rele Diefel. Diefel. Mwen pa gen anyen avè l ditou. Depi m timoun, chak m jwenn li gran chemen, m toujou di l bonjou. M konn pase nan zòn Wozo kote li gen de madanm. Nan zòn Wozo m pase, m konn sot Bomon, li pase l di m li pa konn, depi maten li pa bwè gwòg ditou. M konn travay la, li pa janm di n ap al bwè. Apre sa m pa konn gen anyen avè l ankò. Ok, dakò. E nan ki dat sa pase? Nan ki dat Diefel rache w ak manchèt? 25 desanm. 25 desanm nan pwogram oubyen lakay ou oubyen nan anbyans? Lakay mwen, m pa t nan anyen ditou. E li deplase, li nèk rive lakay ou, li rale manchèt la sou san ou pa gen anyen avè l, te gen yon altèkasyon kanmenm? Wi, te gen yon ti pak t ap fè pataj nan lakou kote m te ye a. Ok, yon ti pak t ap fè pataj. Ban n bagay la pi byen. Li pa t ladan non li menm. Li menm pa t nan ti pa? Non, se pase l ap pase ladan. E l ap pase. Kòm asistan l te ye nan ti pa. Ou wè lè yon bagay ap fèt, yon moun gen dwa pase la, ou fè ti kanpe w ap gade. Ki tout non Diefel li menm? Diefel la. Ah ok, Diefel ensi koni, nou pa konn tout non an. Men si m byen konprann, misye se yon residivis, se yon delenkan, l abitye fè zak sa a deja? Wi. E ou menm, ou se manman l? Manman pitit la. Manman sitwayen ou rache a manchèt la? Premye pitit mwen. Ok, ou di 25 desanm nan kad yon separasyon ti pa, se sa? Wi. E Diefel rache w avèk manchèt. E aprè, ki entèvansyon nou fè? Aprè nan radyo Lapwofesi nou vini, èske nou pa ale lajistis tou sa? Nou te lopital Sodèk depi mèkredi swa a minwi 7, minwi 7. E Santimèd, wi nou ede, sa n ap vini. Sitimèd, Sitimèd? Wi, nou te lopital Santimèd depi mèkredi swa lò lè minwi. Kounye a la, yo remèt nou, li te lan sewòm, yo remèt nou l maten an, se la akoz valiz ki te lan men dam nan pandan nou rive lakay la. Kounye a la, m di fò m vin fè yon manda, fò m vin fè jij de pè konsa pou eta frakti a te ye sou li, m pa t ka kite l dòmi paske lò lè minwi m sot anlè pou m rive Kasanèt, m konnen lò lè sa a m p ap jwenn jij. Ok. Nèg la, e sèvitè a se pitit ou, men e yon manda damne jij la fè oubyen yon manda denvitasyon? Bon, manda m te vin fè pou li, m te di l pase nan aj li rive a se pa mwen k pou pale pou li. M te di l se yon manda 5 an pou l fè pase Dye fè l di pa gen chèf ki pa gen chèf, pa gen chèf ki ka arete l, se chak ane Bondye mete l rache yon moun nan fanmi m. Ane pase l rache lanyo pitit kouzin mwen. Se paske lè mwen menm m se pitit fanm ki fè m avèk Zege nou pa siyen menm kote. Manman rele Zege. Ok. Radyo Lapwofesi remèsye nou. Dakò.